Hello guys, se Kency Haiti, ou sou Cash Quiz, ou sou Pi Cho nan moman, epi avèk kiyès m ye la bro? Sa k ap fèt bro? Poze. So, ki bò lekòl men? Pa gen cho. Ralph, m gen kèk ti kesyon pou ou bro depa, men èske ou pare? Wi. Pa gen cho Ralph. N ap vanse Ralph. Ralph, èske ou ka di bonjou nan 4 lang? Good morning, se anglè. Hola, se espanyòl. E bonjou, se kreyòl. Bonjou, se fransè. Aplodi silvouplè. Pa gen cho Ralph. Chif 4, èske ou ka ban mwen li nan 4 lang? Chif 4. Kòman ou di 4 nan 4 lang? 4 an kreyòl, katro an fransè, cuatro an espanyòl, four an anglè. Dimanche là. Ils vont applaudir. Ils vont faire quoi, le vieux? Ils vont applaudir. Ils vont mou. Ralph, ou ka ban mwen chèf-lye di depatman di Sid? Kay. Defini idmo pou mwen. Pa sou sa. Kisa? Panse m ta pral fwe tèt mwen nan bagay ki òlalwa? Egare m ye! Comment s'appelle l'enzyme qui décompose l'amidon? Nou pral rele anmwey. Amigdal. Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Èske w santi w ap byen pase? Kisa? Ok, pa gen cho, Ralph. Ralph, ban m kapital Otrich. Vyèn. Èske w ka ban m konbyen kwomozom ke nou genyen nan kò nou antanke lòm? 23 pè. Aplodi silvouplè. Dimanche là. Ils vont applaudir. Ils vont faire quoi, le vieux? Ils vont applaudir. Ils vont mou. Ralph, ki ton dènye mo menm pou moun k ap gade w yo? M ap di kenbe la pa lage, paske lavi nou di toujou kòm si avèk de. So, mèsi anpil brother pa m dèske w te chwazi patisipe avè m. So, pa bliye like, pataje, abòne. Se sèl fason sa ou kapab sipòte travay la. Fini. Hola! Chae! Chae! Topada, tepede, topada, tepede, ro, ro, ta, de, ke, kakodo, kakodo, rapata, pata, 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 Oza, oza.